Anpil nan nou ap santi nou endinye a chak fwa nou tonbe sou jan de imaj sa yo. Men, se yon bagay nou pa ka evite sou entènèt la, n ap toujou tonbe sou yo paske lè yon peyi ap fè pwogrè, lè yon peyi gen moun k ap panse nan tèt li, lè yon peyi gen moun k ap panse pou pèp li, se yon lòt bagay. Ti jèn sa yo w ap gade la a, se yon ekip ti jèn ki nan lame nan peyi vwazen nou ki se Repiblik Dominikèn. Lè m tonbe sou foto sa a, premye kesyon m poze, èske dèfwa dirijan nou yo pa konn fon moute sou entènèt la pou ap scrolle pou tonbe sou yon seri de imaj ke yo ta sipoze tonbe sou yo? Peyi sa se yon peyi ou gentan wè k ap batay pou devlope lakay li, k ap batay pou pèp li, k ap batay pou kenbe souverènte yo solid, kòrèk. E nou menm poukisa n ap batay? Jodi a la 95 pousan ti jèn fi ann Ayiti, se sou entènèt la yo ye y ap gouye, y ap pike bounda yo anlè wi. Se sou entènèt la yo ye y ap pike bounda yo anlè tout lasent jounen wi. Konbyen jèn fi, konbyen jèn gason nou entegre nan lame Dayiti? Konbyen jèn fi, konbyen jèn gason nou entegre nan yon seri de pòs anndan peyi a pou sèvi peyi yo? Anpil nan yo k ap gouye sou entènèt la, se pa kapasite yo pa genyen. Anpil nan yo k ap gouye sou entènèt la, se pa fòme yo pa fòme tèt yo non. Y al lekòl, menm jan nou mande pou yo al lekòl pou yo etidye a, y al lekòl, yo etidye, yo aprann, men yo pa ka fonksyone anndan peyi a. Yo oblije ap gouye sou tout lasent jounen sou entènèt la. Imaj sa n ap gade dèyè m nan la, m ta renmen nou di m kijan n santi n nou menm ki se dirijan peyi sa. Kijan n santi n lè n ap gaspiye yon jenès nan eta parèy konsa? Kot sa nou pa t ka fè a la? Chaje jèn ki gen volonte ki ta renmen gen foto menm jan ou wè medam sa yo kanpe la lakay yo. Chaje jèn ki gen volonte wi ki ta renmen yon inifòm konsa sou yo ki se inifòm lame Dayiti a. Men nou pa ba yo posiblite, nou pa ba yo koulwa pou yo pase pou yo ta genyen l. Paske nou la sèlman n ap vòlè, n ap vòlè lajan yon peyi, pandansetan gen yon jenès k ap gaspiye nan peyi a. Jodi a la ou wè tout ti jèn nan peyi a, yo gon sèl destinasyon y ap lage yo Brezil. Pandansetan, nou bezwen moun pou lame Dayiti, nou bezwen moun pou entegre lapolis Dayiti. Fòme jèn yo, ba yo fòmasyon pou yo sèvi peyi yo, pou yo toujou fyè de peyi yo. Pa kite jenès la sèlman sou entènèt la ap mache goumen tout lasent jounen. Mwen m pa gen pwoblèm avèk gwo limena yo k ap gouye tout lasent jounen, men dèfwa lè w ap gade yon seri de ti jèn, timoun ki ta sipoze ap etidye, ap aprann de bagay ki ka itil yo demen si Dye ve, jodi a la tout timoun lage nan gouye sou entènèt la. Tout timoun lage nan gouye sou entènèt la. Kot Leta? Kisa n ap regle? Mesye dirijan yo, kisa n ap regle? Kisa n ap regle? M ta renmen konnen kisa n ap regle anndan peyi sa a. Chak jou m ap fè yon videyo avè foto sa a pou m ka agase nou.